si yon moun batize, èske li ka posede pa move espri? Se frè Miclaude ki poze kesyon sa a e n ap eseye reponn li maten an. Pa bliye, ou menm k ap swiv nou atravè entènèt, abòne, pataje, si tout fwa ou tonbe sou emisyon sa a. N ap mande tout oditè, oditris radyo Divinite yo, n ap mande w pou w ale abòne avèk Radyo Divinite sou Facebook, sou YouTube, si tout fwa ou ta rate yon emisyon, pou w kapab jwenn ekstrè enpòtan emisyon yo. W ap jwenn Radyo Divinite FM sou YouTube, Facebook. Ou kapab fè sa san okenn pwoblèm. Mèsi deja. Èske si yon moun batize li kapab posede pa move lespri? Sa s on trè bèl kesyon frè Mirclaude poze. E nou souvan rankontre avèk jan de fenomèn sa yo, oubyen jan de aktivite sa yo. Kesyon moun ki posede anndan legliz pa move lespri. Posede pa move lespri, li pa genyen rapò avèk batèm. Tande byen. Posede pa move lespri, li pa gen rapò avèk batèm. Se pa lè w batize ou p ap posede pa move lespri, oubyen se pa lè ou batize ou p ap posede pa movèzespri. Posede pa move espri, li gen rapò avèk ou menm epi konfyans ou oubyen konviksyon w oubyen lafwa w nan Bondye. Se sa ke l ye. Yon moun ka batize 50 fwa pa jou, li posede pa movèzespri. Yon moun gen dwa poko janm resevwa sa ki rele batèm n ap pale de li a, ki se batèm dlo a, li pa janm posede pa movèzespri. Lè ke yon moun posede pa movèzespri, se paske moun sa li an feblès spirityèl oprè de Dye. Kò w li s on bwat resepsyon oubyen kò w li s on anvlòp. Non sèlman kò w posede lespri pa w ki se konviksyon ou menm, men kò a tou li gen aksè pou l resevwa yon lòt lespri andeyò de konesans lòm nan. Swa ke ou posede oubyen ou genyen, ann mete tèm genyen an, swa ke ou gen Lespri Bondye nan ou k ap dirije w, oubyen ou gen lespri dyab k ap anime w. Atansyon! Gon bagay nou dwe konnen lè n ap pale de lespri. Lè ke n ap pale de lespri, nou gon pakèt bagay pou nou pote atansyon avèk yo. Poutèt kisa? Enben, jan ke n ap di w la, e maten an, pwosede pa move espri, li pa gen rapò avèk batèm. Paske an swa, le batèm, li se yon angajman. Men angajman sa, li pa yon angajman de fason pèmanans. Ok? Men li se yon angajman ke ou menm ou dwe kenbe. Si ke ou pa kenbe l, se kòmsi m te kapab di w ke, ebyen, gon pakèt bagay ki pa mache. Tande byen, eseye konprann sa m ap di w la. Zanmi an mande si yon moun batize èske li kapab pwosede pa movèzespri. Tande byen, kisa ki yon movèzespri? Gen plizyè fason movèzespri a l kapab reyaji nan moun nan. Gen moun ki pwosede pa movèzespri, li manifeste ladan l. Se sa nou renmen wè a, paske nou renmen sa ki rele manifestasyon an. Moun sa a, li konn gen de jès l ap fè ke ou konn pa abitye. Moun sa a, depandamman ki lespri ki anime l la, li gen dwa pran fòm espri a. Gen moun, se espri koulèv, nou konn wè jan koulèv la ranpe a, se konsa moun sa l fè l. Gen moun, depandamman ki lespri k anime l la. Men, sa pa vle di ke moun sa tou li pa t batize. Men gon lòt pwoblèm ankò tou. Pwosede pa movèzespri, li pa vle di dirèkteman se lè ke ou wè moun sa ap manifeste. Yon moun gen dwa byen kalm epi l posede pa movèzespri. Listwa Pyè oprè de Jezi. Kisa Jezi, kisa Pyè di Jezi? Jezi di yon pawòl, Jezi di konsa, l ap, Jezi ap anonse lanmò li, Pyè ret byen serye, li di ke, ou p ap mouri kras, pa gen bagay sa la. Jezi di non, etiro de mwa, Satan. Paske kisa? Poukisa l di etiro de mwa, Satan? E pa Pyè non l joure Satan. Men se lespri ki anime Pyè a, li di Satan. Paske, lespri ki nan Pyè a l pa de Dye, men l di dyab. Paske pawòl sa Pyè deklare a, ebyen li pa kapab soti nan Bondye. M pa konprann, m pa konnen èske w eseye konprann sa m ap di w maten an. Paske nòmalman, nou pran movèzespri sou yon sèl fòm, lè ke moun nan tonbe lwa oubyen lè l tonbe dyab, lè l ap graje atè a. Men se pa sa. Se sa k fè nou sot li yon pasaj pou ou nan vèsè ke n pataje avèk ou maten an, ki se Galat 5 vèsè 25. Se pou Lespri Bondye, se Lespri Bondye a ki ban nou lavi, se pou n kite Lespri Bondye a dirije nou. Se vre ou ka aksepte Jezi, ou resevwa le batèm. Men anpil fwa, nou pa kite Lespri Bondye dirije nou. Se sa k fè n te di w talè a, tout moun ou wè k posede pa movèzespri, gon feblès espirityèl oprè de Dye. Poukisa? Poukisa nou di oprè de Dye? Se pa Bondye non ki gen pwoblèm, pou ki gen pwoblèm nan. Men se nou menm. Paske lè n pale de espirityèl, nou pa sèlman wè Bondye, nou wè dyab tou. Paske dyab li son èt espirityèl. Oke? Eseye konprann byen sa m ap di w la. Ebyen, lò, lè ke ou posede pa movèzespri aprè le batèm oubyen pandan le batèm, se paske konsyans ou, li pa gen, li pa baze sou yon bòn konviksyon. Paske nòmalman, lè ke ou aksepte Jezi kòm Sovè e Senyè w, ou dwe rete sou ling nan. Si ke ou pa rete sou ling nan, ou pa aplike sa Labib di w, ou tou senpleman pral legliz, ou nan tout degrenn goch ou yo, nan tout vye bagay ou te konn fè. Se si e sèten, ebyen w ap santi ke gen yon vid ki pase nan ou. Ebyen otomatikman vid sa li menm, li pase nan ou, ebyen w ap kapab tonbe anba nenpòt ki bagay. Sonje byen mwen di w, Pyè ki Pyè, li te posede pa movèzespri. Paske li te di yon bagay ki pa soti nan Bondye, men se yon pawòl ki te soti nan dyab. E sa k fè n ap di w, pa sèlman siveye moun k ap tonbe lwa, men se pou siveye moun tou ki se kretyen ki gen yon move konduit, k ap pale mal, k ap di yon seri de tenten ak bouch yo, k ap pwononse yon seri de pawòl. Se ankò lespri dyab ki posede yo, paske se pa lespri Bondye ki fè y ap di bagay sa. M pa konn si w konprann, men kanmenm n ap di w ke yon moun ki pwosede, yon moun ki batize, li kapab toujou pwosede pa movèzespri. Il sifi ke moun sa li kenbe prensip levanjil la. Si ke l pa kenbe prensip levanjil la, li kapab toujou pwosede. Tande byen, lè moun nan pwosede pa movèzespri a, sa pa vle di l pa janm, li p ap kapab kretyen ankò. Non. Paske otomatikman, moun sa l pwosede pa movèzespri a, oke, li kapab chase movèzespri a, swa pa de sèvitè oubyen li menm menm pou l retire espri sa nan li. Paske depi l gen bon konesans li, l ap wè ki feblès ki fè movèzespri a antre sou li, epi li menm si l se yon bon sèvant, yon bon sèvitè de Dye, l ap chèche de kondisyon epi pou tout bagay kapab regle. M swete ke n ap pale plis nan yon pwochèn okazyon, men pou maten an, nou kite w sou kesyon repons sa, pa bliye, se frè Miclaude ki poze nou kesyon sa, nou te eseye reponn li jan ke ou wè nou reponn li an. Si w gen yon bagay ou vle ajoute de plis, ou kapab toujou mete l nan yon kòmantè san okenn pwoblèm maten an. Mèsi.